Bondye a pa gen dwa alèz. Bandi a pa gen dwa pou l alèz nan peyi a. Bon, jodi a la, e majorite bandi yo deklare. Lontan, te konn gen vòlè, te toujou gen vòlè, te toujou gen bandi. Men bandi yo pa t deklare. Jodi a, nèg la ap fè videyo, nèg la ap egzibe zam li, l ap egzibe bal li, l ap tiye, l ap vyole, l ap fè kidnapin, l ap fè mizik, l ap fè tout sa k genyen nan site a. E, Henry, ou konn sa k fè m mal nan peyi a? Anpil dèfwa moun ap tande radyo k ap pase mizik nèg sa yo, man. Nèg yo ap pyone bandit la. Donk yon nèg ki pat bandi kounye a la, yon jèn ti gason ki te lekòl, ki pat ka al lekòl la, ki pa gen lajan. Men e di w di nèg la antre nan gang nan wi menn. Ou di nèg la monchè, e ou pa ka manje, ou pa ka bwè, antre la, w ap ka manje, w ap ka bwè, w ap ka fè mizik tou. Yo pral konnen w tou. Sa vle di ke, èske pa egzanp nan Miragwàn, m konnen zòn sa a se yon zòn ki konn repite cho, èske w pa, èske w santi tout ti jèn gason kounye a oblije rantre nan kokiy yo e yo pa oblije, paske ou sot di l talè a, gang nan tèlman alèz, gang yo tèlman alèz, nenpòt ti jèn gason kounye a ki bezwen lajan se nan gang li rantre paske li di tèt li anyen p ap rive l. Boukante lapawòl. Men konsta n fè se ke nan komin lakay ou an, nan jiridiksyon pa w la, m wè tout ti jèn gason ap fonksyone, tout bagay ap fèt nòmalman. E èske jodi a, pou listwa e pou laverite, Lè w kanpe de lwen w ap gade jiridiksyon Miragwàn, ou di tèt ou, je suis satisfait et j'ai fait mon boulot. Wi, egzakteman. E sa k rive Robenson lan, Léonard la, se yon mesaj klè ke m voye ba tout nèg ki gen zam legal ou ilegal nan men yo, pou yo pa panse yon bon maten yo pral tiye yon pitit Miragwàn, pou yo pa panse yon bon maten yo pral tiye yon moun k ap travèse Nip lan ki pral nan sid peyi a. Yon nèg ka toujou gen zam nan men w, ka toujou gen pwoblèm ak yon nèg, kòlè, emosyon ka toujou fè w reyaji. Men kantèske fòs de lòd la vini, fò w depoze zam ou atè, leve de men w anlè, dakò yo arete w. Lè w debake dèyè nèg ki fin tire moun nan, si l kouri l lage zam nan atè l gon chans. L lage zam nan atè. Men si l kouri ak zam nan nan men l, li pa gen chans la ankò paske se abri l ap chache. Depi l jwenn abri, l ap abrite l, l ap fè mò nan kan w. Donk, nèg la se yon teworis li ye, se yon bandi, se yon asasen, ou pa kapab jwe avèk li. Donk, nan Nip, m pale tout nèg, ou ka toujou gen zam ou pou sekirize madanm ou, pou sekirize pitit ou. Men fò w pa genyen l pou tiye yon pwòch ou. Fò w pa genyen l pou tiye yon bon zanmi w. Si sa ta rive, al rann tèt ou nan komisarya a. Pa kite se mwen ki vin chache w. E si m ta vin chache w, obeyi. Fè menm jan ak Ti Henry. Ou di mwen fè menm jan ak Ti Guy, lage pye w. Men pa kanpe goumen avè m papa. Sa ye nouvèl la e mwen ki pou bay nouvèl la. Se mwen ki pou esplike kòman sa te ye. M pap kite moun bay nouvèl mwen menm. Nou tande? Pa kite moun bay nouvèl pou nou, se nou menm ki pou esplike kijan bagay la pase. Menm jan malerezman jodi an, mwen pèdi frè m, m pèdi zanmi m, m pèdi monkonpè m. ki pa ka eksplike m mwen menm, paske Eric toujou ap pale avè m, nenpòt sitiyasyon difisil misye ye l toujou ap rele m pou l di m monchè men sa k ap rive m nan men sa k sot pase, malerezman m pa jwenn Eric Jean Baptiste ki pou ban m nouvèl sa k pase a, kijan l fè mouri, kisa k rive. Sa vle di ke jodi an fò yon nonm rete nan yon sitiyasyon pou ke se ou ki pot nouvèl la, se pa moun ki pou bay nouvèl la pou ou. Epi ou sot di l talè a, ou di ke bandi pa gen dwa an pè. Bandi pa gen dwa alèz. Non, li pa ka viv an pè. Menm kantèske l anndan lakay li, tout pòt li fèmen, fò l konnen gon nèg ki ka vin chache l kote li a. Lè yon nèg kite, lè yon nèg kite Jeremi, ou kite Pòtoprens, ou al dòmi, ou se bandi ou ye, ou al dòmi nan yon kay Miragwàn, fò w konnen m ka vin chache w. E menm kantèske tout pòt yo te fèmen, m gen mwayen pou m antre vin pran w. E si m pa ka antre vin pran w, m ap foure w tou nan kay la, m ap bonbade w ak gaz lakrimojèn, w ap oblije soti pou m pran w lè sa a. Ou pa gen dwa viv an pè. CG, ou konstate nan Pòtoprens bandi yo alèz? Wi, nèg yo alèz. Nèg yo alèz, nèg yo fè videyo, nèg yo a zam nan men yo, bon, nèg yo ap viv, nèg yo ap trip. E gen nèg ki menm mizisyen k al jwe bal pou nèg yo. Bon. Anfen, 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 Leta pa di anyen nan bagay sa a. Sa l te ye la, mesye? Ata pou m se otorite, pou m tande yon mizisyen kite lakay ou al jwe bal pou entèl. Kòman w fè al jwe bal pou entèl la menn? Sa l te ye la menn? Bon, anfen, e sof ke larepiblik p ap peri. Larepiblik p ap peri. Gen moun k ap di non, gen moun k ap di ase.